Moïse lakay li te genyen 9 veyikil. Koute m byen. M ap repete pou nou. Nan kòtèj ki t al asasinen prezidan Jovenel Moïse lakay li, te genyen 9 veyikil. Gwo verite! Tout veyikil sa yo se sont des Nissan Patrol nèf. Èske w tande sa m di w la? Nan kòtèj ki pran wout Pèlren 5, Baboun Pòtoprens, pou k al tiye prezidan Jovenel lakay li, kòtèj sa te genyen 9 veyikil. Tout 9 veyikil sa yo, se te de Nissan Patrol flanban nèf. 5 nan yo te de koulè blanch. E 4 nan yo, se te de pick-up, etsetera. Kounye a, ban m poze w yon kesyon. Yon kòtèj k ap al tiye prezidan, li genyen ladan 9 veyikil ki tous de Nissan. De Nissan Patrol nèf. 5 nan yo te de koulè blanch. Lè yo fin tiye prezidan an, lapolis rive, dimwens yon faksyon nan lapolis la, tan pou yo itilize veyikil sa yo pou la suite de l'enquête ki poko menm kòmanse a. Ou konn sa yo fè? Nèg yo boule machin nan, yo fout dife ladan li, yo kalsine veyikil yo. Gen 5 veyikil blan Nissan Patrol, wè m ba w mak la, ki tèlman kalsine, fò w te konnen ki veyikil ki te itilize pou ke w gen enfòmasyon sa. Ban m poze w kesyon. Ki moun ki konsesyonè reprezantan ofisyèl de Nissan an Ayiti? M ap reponn ou, Universal Motors. Kiyès ki pwopriyetè Universal Motors an Ayiti? Reginald Boulos. Konyè a, ban m fè w remake yon bagay. Nan ki peyi omond pou yon krim fin fèt pou ke se lapolis ki boule machin? Se mafya ki boule machin. Yon mafya ka fin tiye yon moun, yon tueur à gages ka fin tiye yon moun, li tiye l nan veyikil la, pou li asire l ke yo p ap retwouve veyikil la, pou ke yo pa fè ankèt nan veyikil la, yo mete karbiran ladan l, yo mete, nèspa, sa n rele de karbiran ladan li, gaz, gazolin, etsetera, epi yo mete dife pou ke w pa janm ka retwouve de prèv ladan li ankò. Alò, an Ayiti, gen yon kòtèj de 9 veyikil, tous des Nissan flanban nèf, don 5 Nissan Patrol blan, ki fin patisipe nan krim nan, yonn nan premye bagay lapolis fè l brile machin yo. Se mafya an jeneral ki brile machin, se pa lapolis. Si yo fè sa, kiyès y ap chèche pwoteje? Y ap chèche pwoteje sèl moun ki reprezante Nissan an Ayiti e ki te kapab fournir Nissan sa yo. Well! Nou pa kapab yon prezidan fin mouri depi la nuit du 6 au 7 juillet jiska prezan lapolis poko janm fè ankèt sou Boulos. Nou pa kapab genyen de done konsa e kite m di w mesye yo gen done sa nan men yo. FBI gen done sa nan men l. CIA gen done sa nan men l. Anbasad amerikèn gen done sa nan men l. Gade non le chef de la police li gen done sa nan men ni. Mwen m di ou ke 5 machin sa yo Nissan Patrol blan. Kòtèj la te gen 9 Nissan ladan li. Kiyès tout se veyikil nèf. Kiyès ki responsab Nissan an Ayiti? Kiyès ki reprezantan Nissan an Ayiti? Universal Motors. Kiyès ki pwopriyetè Universal Motors? Reginald Boulos. N ap fè ankèt la pou yo. Si yo te serye, yo t ap gentan mete Reginald Boulos an arestasyon prevantiv. Yo t ap arete l deja. Kiyès ki vann Nissan nèf an Ayiti? E pou ki rezon lapolis brile, kalsinen, kangannen, menm jan m ta di nan kreyòl Okap la, machin sa yo? Paske gen moun y ap pwoteje. Lanmò Jovenel Moïse twò byen sèvi phtk pou ke a dat pa genyen pyès moun pami les têtes de pont du phtk ki entèwoje, ki nan prizon. Yon moun tankou Michel Martelly l ap fwote l lamen la paske entènasyonal la pral òganize eleksyon. Li vle òganize eleksyon le pli vit ke posib. Dezyèm gwo nouvèl m apral ba w la a, èske w konnen, koute m byen, m apral ba w yon gwo nouvèl, gwo nouvèl. Èske w konnen ke an fen de semèn nan, le grand électeur américain, Lèzetazini Damerik, reyini avèk 2 ou 3 lòt diplomat de peyi tankou Lafrans, tankou le Kanada, yo deja deside, mezanmi, se frekan wi, kiyès k ap al nan eleksyon? Yo menm deja deside ki pousantaj y ap bay chak. Koute byen, e wè sekans sa a, ou mèt kopye l, pataje l. Si w kwè m manti, nèg yo apral petèt, mentnan ke m mete kaka chat la deyò, y apral petèt modifye chif la. Men swiv pou w wè lòd la. Nan pwochèn eleksyon y apral fè la a, yo deja di nan premye tou la, y apral mete Moïse Jean Charles an tèt. Ou wè eleksyon an poko menm fèt non. Men Lèzetazini Damerik deja di men nan ki lòd eleksyon an pral fèt pou nou kapab twonpe pèp ayisyen. Pou ki rezon yo mete Moïse Jean Charles devan? M apral eksplike nou sa. Yo rele sa un appât. Ou konnen lontan lè w apral peche yon pwason, nan zenk lan, ou mete yon ti bout moso vyann. Pou w atire yon pwason ki pi gwo ke moso vyann ou an. Si pwason an te entelijan, l t ap di, O, pou yon ti moso vyann konsa pou m prèt a bay tèt mwen, m p ap apwoche. Donk, yo di, yo te fè Ayisyen sa deja. Yo te fè nou sa deja an 2010. M apral eksplike w sa. Yo te fè nou sa deja osi, lors, n'est-ce pas, de l'élection de 2006. Ebyen, yo di tèt yo, si nou fè l deja 2 fwa, n ap fè l yon twazyèm fwa, n ap ganye ankò. M deja ba w men ki rezilta k apral genyen. Yon eleksyon k poko fèt la, nan wikenn nan, vandredi dènye, Lèzetazini Damerik ki rele tèt li le grand électeur d'Haïti, Lèzetazini Damerik ki rele tèt li le collège électoral d'Haïti, li reyini, li di men kòman eleksyon an pral fèt. Premye tou la. Premye tou, Moïse Jean Charles devan, li fè 37 pousan. Dezyèm tou, Joseph Michel Martelly, vòlè ki fin vòlè lajan phtk, ki fin vòlè lajan Petro Caribe, vòlè ki fin bay tout richès peyi a Clinton, vòlè ki fin bay tout richès peyi a aux oligarques tankou les Aped, tankou les Boulos, tankou les Vorbe, tankou les Accra, tankou les Bidjo, m pa pè yo. Ebyen, yo mete Michel Martelly 26 pousan. Ou konn ki pyèj la? Y a pral tann ou menm pyèj yo te tann pou Mirlande Manigat avèk Joseph Martelly. Yo konnen ke Moïse Jean Charles, se li menm ki pral reprezante garanti eleksyon bouyi vide ke y a pral pare pou nou an. Yo di bon, konn sa k genyen? N ap deja bay rezilta a, n ap mete Moïse Jean Charles devan. Si n mete l devan, ebyen, l ap vle patisipe. N a pral menm fè yon sondaj soti pou n di ke selon tous les sondages sur le territoire national, ebyen, Moïse Jean Charles devan. Ebyen, y a pral apate li. Piske Moïse Jean Charles, tankou tout politisyen ta renmen prezidan Dayiti, si yo mete l devan, ebyen, l ap vle patisipe. Michel Martelly, yo deja mete score li a 26 pousan, donk ils vont nous préparer pour un deuxième tour entre Moïse Jean Charles et Michel Martelly, epi nan dezyèm tour la, comme par hasard, comme cela s'est déjà fait, Michel Martelly ap pral ganye dezyèm tour a, epi li pral, n'est-ce pas, du pareil au même. Twazyèm moun, koute byen mezanmi, Laurent Lamothe on lòt vòlè. Misye vòlè lajan Petro Caribe, li pa gen kote ankò pou l mete kòb. Avèk lajan Petro Caribe, li te di l ap pral konstwi 25 stad, li pa konstwi yonn nan yo. Men misye se yon nèg ki gen anpil kòb, ki bay anpil kòb, n'est-ce pas, Washington, ki gen lobby k ap travay pou li. Ebyen, le grand électeur américain, nan wikenn dènye, deside ke Laurent Lamothe ap fè 24 pousan. Swiv pou wè, dans les prochains jours, sondaj yo ap pral nan sans sa. Aprè Laurent Lamothe, hey, èske m mèt ba w yon non? Reginald Boulos. Reginald Boulos fè 22 pousan. Se yon veritab blag. Ou wè, si w mete Laurent Lamothe yon kote, ou mete Reginald Boulos yon kote, anpi w di mesye sa yo, si nou pa mete kòb deyò, pwouve m ke nou ka reyini 10 moun. An verite, si yo gen 10 moun, se 10 moun nan fanmi yo. Reginald Boulos pa gen okenn popilarite.